DJiabeats.com. The number one superstar Tony Mix is here. Already know. Look, this is my money. Look. This is my fucking money. This is my money. That's it. I'm a rich man. And you know that. I don't know these niggas. These niggas ain't popping. These niggas ain't make money. Shut up, bro. Jodi a, frè m, konprann, e pa ti bagay, jodi a, yon ti 10 000 dola, yon ti 80 Shopping, sa sa w la. 000 dola, ou vle wè? Wi, fò nou wè. Moutre jenès la. Je moutre twa, je moutre twa. Wi. Ah, men nan bouda w. E pa anyen li ye, ti bagay jodi a, men, ou konprann, manman pitit mwen an tèlman se yon bon moun. Ok. M t al achte yon bag pou mwen, epi m achte yon bag pou li tou, sa e bag pa m, m te bezwen sa. Oh. Ou konprann? So, men, talè, talè. So, m ap tou ba w resi. Ou konprann? M ap tou ba w resi ou menm. Pou w ka tcheke bagay yo, ou konprann? E pa New York n ale nou menm, e pa nan Chinatown n ale. Oh, sa vle di, ou bèl devan yo. Èske ou panse gen de lòt nèg k al nan Chinatown? An bann, an bann. 95%, 95%. Y al nan Chinatown. Wè. Sa vle di Haitian Fresh pa menm jan avèk nèg sa. Nou pa kab. Bagay lontan nou te konn fè l, m pa ka bay manti, lontan anvan m te genyen, m te fè l. Ok, sa vle di yon moun ki poko ka gen real lan, ki achte fake lan, se kòmsi yon affirmation li ye pou l ka genyen? Wi, kòmsi, gade, si w mete yon bagay fake, but fò w ka gade tèt ou nan vit pou w ka di m pral travay di pou m pa fè sa ankò. Paske kounye a m ap gade sa, epi yon bagay m te kontan fè l, but si w pa gen chwa, w ap fè l, men m te gen 18 an lè m te fè l, m pa fè yon bagay konsa. Lè m te gen 21 an, m di m pa fè l, si l pa pou mwen, si m pa gen kòb, m pa pral achte l. Enben, e chenn sa w la, tout bagay sa yo pa lou? Si w tonbe nan dlo a bagay sa yo. Yo lou, konprann sa, e bagay 14 kara, e poutèt sa w wè 14 karat la, bagay 14 kara, bagay m gen. E sa anba a? Sa e, sa e. Ban m fè yon manyen tou. Dexter, ban m manyen yo. Lè manyen pou m ka gen yo tou. Men yo, men yo. Sa lou. E ou menm t ap ba proof. Bon bagay. Bon bagay. E la, men ti bèg la, men ti bèg la, ou wè ti bèg la. Epi manman pitit mwen an, tèlman m renmen l, ou konprann, li take care pitit mwen an. So, lè m al shop pou mwen, m al shop pou li tou. So, jodi a, m just achte yon ti bagay pou li nan Louis Vuitton. E pa bagay, ti bagay, pa bagay. Yon ti bèg. Yon ti 3500 dola bèg, e pa, ou konprann? Pou baby manman. Bèl bagay, bèl bagay. Ou konprann? Bèl bagay. Ou konprann? Ayisyen yo ye. Ou konprann? Nou pa montre resi pou n fè djòlè, non. N ap montre l pou n ka fèmen bouch egri. Presi. Ou konprann? So, men, ou menm ouvè lamen w. Wi. Ouvè l, touche l. Wi, pou m ka genyen tou, se e presi. E presi. 2700 konbyen dola, wi? Ah, monchè, ou konprann? But sa vin avèk yon ti wallet m t achte pou li, lòt bò a. Ok. Epi la, mwen gen lajan la tou. Ah, monchè, pa fè, yo, yo, m gen mal Ayiti, papa. Men k ap tonbe, M gen mal Ayiti, men yo, men yo, men yo, men yo, men yo a men yo. Boss Ben, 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 pran sant yo. Wi. Pa gen manti la, non? E bon sant lajan. E bon sant lajan. Mon ti 10 000, gade, ann konte l. Sa e bagay nan pòch mwen, sa e pa bagay la, non? Ti kòb pòch ou. Sa e ti kòb pòch mwen. Nou pa, nou t ap moute 80 000 dola. DJiabeats.com.